Guys, bonjou, bonswa, kòman nou ye, sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Nou sou chanèl Newman Frédéric aktè a. Ok, chanèl sa ki apèn arive 1000 abòne, n ap mande nou kontinye pataje videyo nou yo. An reyalite, nou live nan moman la, nou pral pale de asasina prezidan Jovenel Moïse lan, ke nou konnen prezidan an li menm ki t ap mennen yon lit an Ayiti, kote ke 7 jiyè pase a, yo arive asasine prezidan an, men jiska mentnan gen anpil sispèk nan asasinay prezidan an, malgre gen anpil otè entèlektyèl ki sispèk nan asasinay prezidan an, men an reyalite nou poko konnen vrèman entèlektyèl yo. Nou gen FBI ki nan peyi Dayiti nan moman k ap fè yon bon travay, k ap mennen anpil envestigasyon sou asasina prezidan nou an Jovenel Moïse. San konte, n ap raple w premye dam nan Martine Moïse li antre nan peyi a yè ki te 17 jiyè 2021 an apre masak ki te fèt lakay li, kote ke li menm gras a Dye li te resisite, kote ke bandi yo, mèsenè yo te panse ke li menm li te mouri, men gras a Dye Martine Moïse li pat mouri, ebyen touswit li t ale pran swen Ozetazini apre 10 jou ke li te ospitalize Ozetazini, ebyen premye dam nan Martine Moïse li retounen nan peyi a. Nou t ap swiv kote ke premye minis lan li menm Claude Joseph avèk ekip li t al rankontre premye dam nan nan èpòt Toussaint Louverture a. N ap di w rete branche, nou gen anpil nouvo news ke n ap pote pou ou. San konte pou nouvo eleksyon yo, nou poko konnen, malgre ameriken yo menm yo di se eleksyon yo vle, pou le moman yo pa rekonèt oken moun nan peyi a, swadizan gouvènman sesi sela, yo jis bezwen yon eleksyon ki pou fèt anndan peyi a. Yo di ameriken yo menm yo di yo pa nan tranzisyon, yo pa nan prezidan pwovizwa, yo jis bezwen yon eleksyon ki pou fèt andedan peyi a pou yo kapab chase kriz politik sa a k ap voye pye depi lontan nan peyi Dayiti jiskaske ensekirite a li menm li arive antre lakay prezidan nou Jovenel Moïse ki te arive asasine. N ap kontinye enfòmasyon yo, rete branche, n ap vini pou yon lòt videyo.